Bonjou, bonswa, mezanmi, fanmi. Òganizon-nou Jean Paul Mary. Mwen kontan, mwen rejwi jis pou m kapab pale avèk nou aprèmidi an. Se mwen vrèman kontan. Si nou renmen sèvis lan, travay sa ke n ap fè a, pataje l avèk zanmi nou, fanmi nou, silvouplè. Kote nou genyen ansanm pou nou pataje kèlke aktyalite du monde Covid 19. Du monde Covid 19, sa k ap fèt ray nan mond lan aktyèl. Sa fè ke mwen menm answa, antanke konfrè nou, frè nou, mwen pran desten m an men pou m kapab pataje kèlke enfòmasyon ansanm avèk nou. Me siento muy orgulloso de esta tarde para comenzar y hablar sobre del COVID-19 contigo, con ustedes. Soy hermano Jean Paul Meris, tu hermano, con ese proceso para compartir algunas informaciones sobre el COVID-19. Entonces, vamos comenzar así. Mezanmi, nan moman sa a, nou genyen peyi nou, Ayiti, kote yè m t ap pale konsènan sa ki rive yo pòte anpe moun depòte yo. Mezanmi, sanblera ke m pa si tèlman bon, men, Ayiti genyen 24 ka, mezanmi. Kote yè li te genyen 21, jodi a li ogmante avèk 24 pèsòn ki genyen kowona kovid 19. Li genyen yonn ki swanye, ki geri, li genyen yonn ki mouri. Men nou pral gade pou aktyalite tout mond lan, n ap antre dirèkteman an Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn genyen 1956 pèsòn ki enfekte an Repiblik Dominikèn. Li genyen 36 ki geri. Li genyen 98 moun ki mouri. Nou di kovid 19 pa respekte pèp ap. Li pa respekte gran, li pa respekte piti. Jodi a mwen kontan pou m kapab pataje ansanm avèk nou kèlke enfòmasyon. Kote aktyalite sa ap fè ray nan mond lan, nou di se nou itilize plizyè tèm pou li, nou di se yon epidemi, nou di pandemi, nou itilize gè biyolojik de tout sòt. Bon, sa se enfòmasyon konsènan Repiblik Dominikèn, mè fami an. Swa la fami chèn YouTube sa ki se Òganizon nou, Jean Paul Mary. Yon moun ki renmen sèvis lan, monte sou chèn lan epi sabòne mezanmi, sabòne ansanb epi ale sou ti klòch ki parèt lan, klike sou li epi n ap wè li sou pèsonalize e menm moman n a monte sou tout. Tout enfòmasyon ke nou pibliye, ou se yonn nan moun k ap jwenn li avan tout. An nou rantre nan tout sa k fèt nan mond lan aktyèlman. Lafrans genyen 82 048 pèsòn ki enfekte, mezanmi. Li genyen 21 254 moun ki geri. Li genyen 10 869 moun ki mouri, mezanmi. Nou kontan pou nou kapab veyikile enfòmasyon sa yo ansanm. Nou gen Lalmay ki gen 111 466 pèsòn ki enfekte. Li genyen 32 814 ki geri. Li genyen yon total de mò 2177 pèsòn ki desede nan peyi Lalmay. Mezanmi, sa se aktyalite de Lalmay pa Covid 19. Lespay, li genyen 146 pèsòn, 146 690 pèsòn ki ale. Nou di ale ki enfekte totalman pa mwayen de Covid 19. Li genyen 48 021, sa se moun ki geri, ki swanye, ki bon, ki an bòn sante. Li genyen 14 673 pèsòn ki kite peyi Lespay. Mezanmi, ki pa p tounen an Espay ankò, se 14 673 pèsòn, mezanmi. Itali, 139 422 pèsòn ki touche an Itali. Bagay la bese an Itali, men moun ki geri an Itali se 26 491 moun ki geri, ki swanye an Itali, mezanmi. Zanmi nou, fanmi chèn YouTube lan ki se Òganizon Nou, Jean Paul Mairy. 17 669 pèsòn ki mouri an Itali. Se aktyalite de l'Italie. An Angletè, Wayòm Ini, Ini, Wayòm Ini, nou genyen, li genyen 60 733 pèsòn ki enfekte ladan li. Li gen 0 ki swanye, ki geri. Li genyen 7097 moun ki mouri ladan l, mezanmi. Sa se konsènan de Wayòm Ini. Wayòm Ini, se li menm ki genyen 7097 pèsòn ki ale, ki p ap tounen nan peyi l ankò. Nou genyen le peyi Brezil nan kontinan Amerik di Sid, li genyen 14 049 pèsòn ki enfekte ladan li, li gen 127 ki geri, li genyen yon to k ap monte de jou an jou, 688 ki mouri lakay Brezil, lakay Ronaldo da Lima, e Neymar, lakay mesye sa yo, lakay Vinicius, lakay anpil vedèt, Christian, aprè nou pral pale konsènan de Cristiano Ronaldo. Cristiano, n ap rantre dirèkteman nan peyi Lèzetazini ki genyen 417 206 pèsòn ki enfekte lakay li, de jou an jou, Lèzetazini, se monte l ap monte. Li genyen kòm moun ki swanye ou geri lakay li se 22 702. 22 702. Chif pè mezanmi. Kòm moun ki mouri, li genyen 14 183 pèsòn ki kite peyi Lèzetazini. An nou rantre dirèkteman lakay Kore di Sid. Lenfòmasyon depi 31 mas. Nou genyen 9 887 pèsòn ki enfekte lakay Kore di Sid. Li gen kòm moun ki mouri, li gen 165 pèsòn ki kite lakay li ki p ap tounen ankò. Sa se pou lakay Kore di Sid. Pòtigal, lakay Cristiano. Li genyen depi le 6 avril, nou pa jwenn pou jodi an, li gen 9000 pèsòn ki enfekte, li gen 200 desè. Peyi sa yo, se peyi ki diferan an Ewop. Ok? Ki vrèman diferan an Ewop. An nou rantre pou lakay Pyongyong, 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 Yong 2. Mezanmi, nou pa kapab jwenn enfòmasyon konsènan de Kore di Nò. Tout sit fème. Bon, n ap toujou chèche pou nou pòte lenfòmasyon konsènan de Kore di Nò. Pou Lachin, nou pa pale konsènan de Lachin, malgre de tanzawot yo kapab jwenn de twa grenn. Aktyèlman la, Gen yon vil yo kòmanse jwenn, yo pa bay efektif lan, paske yo pale san efektif. Nou genyen lakay nou o Chili, lakay nou, Chili genyen 5546 pèsòn ki touche pa kowona. Li genyen yon total de desè, se 48 moun ki mouri lakay nou Chili. An Ajantin, Ajantin genyen 1715, li gen 266 pèsòn ki geri, ki lakay yo aktyèl. Li genyen 60 pèsòn ki ale, ki pap tounen an Ajantin, lakay Lionel Messi. Lionel Messi. Yon gran jwè foutbòl, yon gran vedèt, yo make nan non gran jwè, meyè jwè du mond. Malgre l pa konplè. Li pa konplè malgre tou. C'est un grand joueur du monde. Nou genyen peyi Ekwatè, mezanmi. Nan 22 pwovens an Ekwatè, li genyen 1403 ka. Li genyen 34 pèsòn ki mouri lakay li an Ekwatè, mezanmi. 22 pwovens ki touche, men yo genyen yon nonb de 1403 ka epi 34 pèsòn ki ale, ki pap tounen an Ekwatè ankò. Se yon peyi ki gen yon bèl relasyon avèk la Repiblik Dayiti. Mezanmi, lè nou di Ekwatè, nou te kapab di peyi sè, menm jan avèk Venezuela, ki gen yon bèl relasyon, malgre nan moman sa la, prezidan repiblik lan, li pa gen yon bòn relasyon avèk Maduro, men se peyi, nou te kapab di sè Dayiti. Mezanmi, nou rantre dirèkteman, la Turquie, la Turquie ki genyen kòm nouvo ka jodi an, li gen 1415 pèsòn ki touche lakay li, avèk yon nonb de ka, sa nou pale de ka sevè, maladi ki vrèman ap fè ray. Nou genyen lakay li, genyen 30 217 ka, sa se pou peyi Turquie, la Turquie. Li genyen 1326 ki swanye, 1326 ki swanye, ki geri, men li gen yon nonb de 649 pèsòn ki mouri, mezanmi. Mezanmi, bagay la vrèman, nou pap ka rete pou nou fè videyo a long, mezanmi, men sa ki esansyèl, nou pral bay efektif di mond, efektif pou tout mond lan an jeneral. Total moun ki enfekte nan mond lan, se 1 475 976 pèsòn ki touche nan mond lan pa pandemi an ki se kovid 19. Moun ki geri se 317 376 pèsòn anviwon ki geri. Moun ki mouri se 86 979, 979, 86 979 anviwon ki mouri mezanmi nan tout mond lan. Ann pale de Kiba pa mwayen de kowona. Daprè OMS, sòti de Ekwatè, Venezuela e dot toujou, sa yo se peyi k ap viv. Malgre yo genyen tou kèlke ka. Men o nivo de Kiba, m pa ko jwenn nonb de ka ki genyen pou Kiba. Mezanmi sa se peyi k ap viv pa mwayen de Òganizasyon Mondyal de la Sante. Mwen vrèman kontan m te ansanm avèk nou. Pa bliye, si w renmen travay ke n ap fè a, abòne mèzami. abòne, pataje, ba nou like lan, ba nou renmen lan, ba nou j'aime lan, pou nou avanse. Avèk ou, n ap avanse, avèk ou, n ap santi nou fyè. Menm jan nou se frè w, zanmi w, fanmi w, konpatriyòt. De toda parte somos uno. Si tú quieres ese trabajo, por favor, compartir y también suscribirse, subscribe. De todas maneras, por favor, dales a nosotros like, por fi, por fi, bendiciones. Te amo, te quiero. Mwen renmen nou anpil. Mwa! Mèsi.